pran, notaman an matyè de finansman e de deplwaman fòs miltinasyonal lan, angajman sa yo pa respekte. Nou ta gen dwa pran plizyè lòt preyokipasyon toujou. Wè la n rete espesifikman a lechèl entènasyonal. E mwen konsidere sa, se jis pou m eksplike nou ke nou wè apui entènasyonal ke n ap pale a. E m toujou di nou sa nan mikwo sa, fòk nou kòmanse pa pran de dispozisyon pou ke nou retire nou jisteman sou e fòm dasistans sa a. Petèt Raoul Peck te gen dwa rele l yon asistans mòtèl, men fò n pran de dispozisyon pou nou retire nou. Ou konn poukisa? Paske nou wè tout chèn de preyokipasyon ki genyen a lechèl entènasyonal pa rapò a sitiyasyon Ayiti an, sa pa anpeche ke Guerrier Johnny, Administrasyon Donald Trump lan deside kanpe kesyon tps pou prè de, pou plis ke yon demi milyon Ayisyen nan peyi Etazini. E m tande Karayib bay tit lan maten an, yo konsidere ke Sitiyasyon anviwònmantal peyi an li amelyore konsiderableman pou l vin sekiritè. Pa konn si nou konprann non. An menm tan ke gen tout chèn de preyokipasyon entènasyonal sa yo, menm Lèzetazini sa a menm, li preyokipe a yon sèten nivo. Epi menm li menm nan, administrasyon Trump lan di w ke sitiyasyon anviwònmantal peyi Dayiti amelyore ase pou l vin yon sitiyasyon sekiritè e pa konsekan, l ap kanpe sou tps pou plis de 500 mil Ayisyen ki ap viv Ozetazini. E yon ti kras avan, m kwè ke se menm blan sa yo, wi, Guerrier, ki te di ke nou se yon destinasyon ki pa si nan Karayib la, ki mande resòtisan pa yo. Pa vini, sa k la, kite l. Pa vini, anfèt, pou resòtisan pa yo ki isit, kite l pa tou lè mwayen, paske bagay la santi di isit. Epi an menm tan, se menm yo menm nan k ap di w ke sitiyasyon anviwònmantal la li amelyore, o pwen ke l pral sekiritè. Donk nou, Ayisyen pa bezwen al pete kouri rete nan Etazini ankò. Sa k nan Biden pa bezwen rete, sa k nan tps pa bezwen rete. Ka retounen lakay yo. Retounen lakay nou. Nan betiz blan ap pase nou wi. E m toujou di moun yo sa. E gon espès dipokrizi nan èd. Dayè nou konn pozisyon m deja sou kesyon èd entènasyonal. M toujou ap mande nou, fòk nou dabò pran dispozisyon pou ke nou regle koze nou. Pa kite se yon etranje ki vin regle l pou nou, paske etranje an, lè l bezwen fè afè l, monchè l ap gade w la. Ou wè jan w nwa la, ou se black, ou gen cheve krepi, bagay konsa, l ap di w monchè, ou se yon bèl gason, ou se yon bon blan, ou konprann, ti cheve w nice, èske w konprann? Se pi bèl ras ki gen sou latè. Men lè l fin itilize w tou, l pa bezwen w tou, monchè l ap raple w sa w te ye an tou. Donk sa vle di ke gen yon espès dipokrizi a se nivo. Men mentnan, lè n ap gade sa, mwen te raple n sa, gen yon anbasadè kanadyen nan l'ONU ki rele Bob Ray, misye te fè yon vizit ann Ayiti avan menm fòs miltinasyonal lan te deplwaye. E misye te eksplike ke, misye bay Nouvelliste yon entèvyou, m kwè entèvyou lan la sou rezo a, n ka al chèche l, kote ke misye ap eksplike ke Èd entènasyonal lan li pap vin rezoud pwoblèm pa w pou ou. Fòs la pap vin la pou l ranplase travay ke Leta ayisyen ta dwe fè pou tèt pa l. Kominote entènasyonal lan pap janm ka sibstitye l a Leta ayisyen nan sans ke li pral vin regle de bagay ki se de prerogativ Leta ayisyen pou Leta ayisyen oubyen pou otorite ayisyèn. Malerezman, isit an Ayiti, kerèl de chapèl, lit entestin pou pouvwa, pou enterè pèsonèl, enterè de pòch e enterè de pwòch, fè k anpil fwa, otorite isit fèmen zye yo sou vrè pwoblèm ke peyi a ap konfwonte pou ke yo goumen pou ti afè pa yo. Wè, e m ap li nan rapò gwoup d'experts Nasyonzini an, yo eksplike sa. Yo di tèlman gen ti enterè, ti batay k ap fèt pou enterè nan nivo pouvwa politik lan, sa vin konfòte gang ak zam yo sou teren an. Sa vin fè Leta pa gen tan pou ke l panse de estrateji pou l batay, men Leta oubyen otorite ke n gen yo, yo plis konsantre yo sou kòman y a fè bè yo, epi yo nan chire pit, epi gang nan ap ranfòse l sur le terrain. Gwoup d'experts yo eksplike sa. Evidaman, nou pa t bezwen se gwoup ekspè la ki vin eksplike nou sa non, piske nou konprann dinamik sa a de, nou konprann li trè byen. Mentnan, èske èd entènasyonal lan li echwe? Wi, nou ka di èd entènasyonal lan li echwe, piske MMS lan, li pa ka bay rezilta, etsetera. Men, èske nou janm di tèt nou, pou batay efikasman kont gang ak zam sur le terrain an Ayiti, Ki responsabilite Leta dwe genyen? E si gang nan li menm li nan nivo sa ke li ye jodi an, ki responsabilite ke Leta ayisyen genyen? Paske m toujou di nou sa, jeneralman gen de bagay ki rive nou nan lavi, li depann de sa nou fè, li depann de sa yon moun fè nou tou. E l menm depann dèfwa de sa ke nou menm nou pa fè pou tèt nou. Mwen ap li avèk yon sueur froide k ap koule nan do m. Pwen B, alineya 1, si m ka rele l konsa, nan rapò Gwoup d'experts Nasyonzini yo. Pwen B a, li di ke sa, e se la m ap soulinye responsabilite ki genyen pa bò isit nan kite gang nan avanse nan nivo ke li avanse la e nan kite sitiyasyon sekiritè peyi a li deteryore nan nivo ke li deteryore la a. Rapò a eksplike ke gen de stòk zam Polis Nasyonal Dayiti a ki kontinye ap alimante, se yon sous ke l tounen. Li ap alimante gang yo an arm e an minisyon. Tande byen wi, li di zam pou lapolis lan, minisyon pou lapolis lan, gen de Èske m ka rele l komès ilisit? M ka itilize mo sa? Komès ilisit ki ap fèt nan stòk zam avèk stòk bal lapolis ki rive jis sou gang ak zam sur le terrain. Se pa mwen k ap pale non, rapò gwoup d'experts l'ONU yo ki ap pale de sa. Rapò a di ke gen ijans, gen nesesite pou ranfòse kapasite lapolis la ak fòs lame an nan domèn jesyon zam ak minisyon. Paske, evidaman, si yo estime ke se yon paswa ke li ye, jesyon zam ak minisyon, se yon paswa ke li ye o nivo de lapolis la, ke zam ki nan jesyon stòk lapolis la, bal ki nan jesyon stòk lapolis la fasilman ka al jwenn bandi, donk gon nesesite pou ke li ranfòse. Materyèl, gen de materyèl ke lapolis la achte, ki an karans jodi an. Sa k fè ke yo an karans pa paske lapolis la itilize yo non. Men se paske yo detounen yo, sa vle di ke gen yon moun ki anndan lapolis la oubyen gen yon koulwa anndan lapolis la ki detounen stòk sa yo oubyen machandiz sa yo a, ki fè ke y al lòt kote pou sèvi lòt fòs ki pa legal, epi lè lapolis la bezwen mwayen sa yo, l pa genyen yo paske gen moun anndan polis la ki detounen yo. Se pa nou menm k ap pale, jan nou renmen di l la, se rapò gwoup ekspè yo. Rapò gwoup ekspè yo eksplike ke trafik zam avèk minisyon se yon aktivite ki rapòte anpil, anpil. Se yon aktivite, nan langaj blan franse, yo di w ki trè likrativ. E gen anpil moun ki nan polis la ki souvan jwenn arestasyon yo poutèt yo nan trafik materyèl lapolis la, sètadi ke y ap vann materyèl lapolis la a gang oubyen ak lòt moun ki ap fè yon itilizasyon ilisit de yo. La nou o nivo de responsabilite pa nou. Mwen sot ap denonse ipokrizi talè a, sa yo te pwomèt MMS yo pa bay, eksetera. Men lakay pa nou, nou gen anpil ti pwoblèm pou nou rezoud tou. Nou gen bon ti pwoblèm pou nou rezoud.